Mwen deside pou m. Kolòn. A kolòn, oh, m pa visye kolòn. Kòman m visye a kolòn? Bon, m pa menm konnen yo sa fè bagay sa menm. Si m te konnen m t ap ret lakay mwen, m pa t ap menm vini la menm. Ou rantre anndan kay sa yon moun ou pa menm kriye onè non, depi w tande chodyè a grat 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 ou vini. Dèyè visye yo ye, dèyè visye yo, yo konn lè e bouch pou manje, pou antre chodyè a separe, pou antre woup ak gwo gita w, pa konn si e legliz ou prale. Mwen sèvant yo, Bondye pa beni nou, Bondye pa beni. M pa ka sèvi pou n ret konsa, m ret lakay wa dèyè manje m vini, m pa konn abitye vin la. Dèyè manje w vini e visye yo ye. Anben, mwen lakay mwen, mwen lakay mwen. Lakay ou, fout al lakay ou. Anben, ok, pa gen pwoblèm, ok, pa gen pwoblèm. Eh, kolòn, pou ti kal manje kolòn, ou fè m lakay ou a. Mwen pa twò wont menm. E toujou ak sèl, ak sèl, dèyè soulye, gwo zago pou kabrit. Anben, ok, kolòn, pou ti kal manje ou fè m wont, an gen pwoblèm non. Anben, ok, kolòn. Anben, kolòn. Visye. Kolòn. Kòmsi la pou, w ap kite m ale vre kolòn, pou ti kal manje a? Wi, ou twò visye. Al chanje soulye nan pran la, rad anwo la, ou te vòlè kabrit la. Pa bon manje a. W ap kite m ale vre kolòn? Ou mèt ale. E ou mouri. Ou visye, ou pa ka sèvitè Bondye pou visye. W ap kite m ale vre kolòn? Ou pa kite w ale, manje pou ou. Men ok. Mwen pou rele pou manje sa. Ke Dye, ke Dye beni. Ou pa ka manje. Ale, pa manje. Ale.